Byenveni sou Riben TV, m ap salye tout nouvo abòne m yo, tout ansyen abòne m yo, fanatik Zafèm, fanatik Reginald Cangé, Dener Ceïde. Ebyen, Dener Ceïde, Reginald Cangé ap remèsye tout moun ki te sipòte, tout moun ki te ba l love la, tout moun nèt, laprès, ekri, televize, tout moun ki te ba l love la. Ebyen, Reginald, Dener Ceïde vin pale avè nou. Li vin remèsye nou, li vin ban nou love la paske nou te ba l love la. Nou konnen Zafèm te fè yon bèl espektak, Zafèm te byen depoze. Ebyen, Reginald Cangé, Dener Ceïde fè resipwòk la. Ebyen, li vin remèsye nou, li vin ban nou love la paske nou te sipòte l, nou te ba Zafèm love la. Ou menm ki renmen Zafèm, ou menm k ap sipòte Zafèm, ou se fanatik Zafèm, ebyen vin enjoy ou, vin pran plezi w, vin tande kisa Reginald Cangé t ap di, kisa Dener Ceïde t ap di, lè li t ap remèsye tout fanatik Zafèm yo, laprès. Ebyen, vin enjoy w, vin pran plezi w. M konnen w se fanatik Zafèm, m konnen w te byen enjoy w avèk Zafèm. Anpil fanatik t ap tann Zafèm. Ebyen, Zafèm delivre, Zafèm depoze konpa. Ou menm ki t ap tann Zafèm, m kwè ou enjoy w, ou pran plezi w. Reginald Cangé depoze vokal, nou konnen Reginald Cangé deja, atis sa a, se met chapo ba. Ebyen, bandi a retounen. Se sa l di, bandi a back. Ou menm ki potko gade, zanmi m, w ap jwenn live la sou chanèl Zafèm nan. Ebyen, vin gade Reginald Cangé Dener Ceïde ki t ap remèsye tout moun ki te ba l love la. Pa neglije zanmi m, si w potko abòne avèk chanèl la, ou ka enskri kòm manm chanèl la, klike sou ti klòch la pou chak videyo n lage pou w ka jwenn li. Epi si w ap viv Brezil, ou ta renmen fè yon komès manba oubyen ou ta renmen vann manba an gwo, kontakte Reben TV pou jwenn kontak Johnson Alimentos. Johnson Alimentos la, l vann an gwo, li vann an detay. Kenpòt kote w ye Brezil la, depi w bezwen manba orijinal la, manba lakay la, w ap jwenn Johnson Alimentos. Pa neglije non zanmi m, enskri kòm manm chanèl la. Mèsi. Èske nou tande anvan nou kòmanse m bezwen konnen èske nou yo tande nou? Èske nou tande nou byen? Yes. Ok. Yes, man. Dekapòtab. Woy! Qu'est-ce qu'il y a? Sa se dlo la. Dlo la. N ap salye tout fanatik ki branche la, tout zanmi Zafèm, fanatik mizik ayisyen, fanatik mizik an jeneral, fanatik pa nou yo. Nou salye laprès, nou salye laprès ekri kou pale, nou salye animatè de radyo k ap fè bon travay, nou salye mesye ki sou Facebook yo, de twa ladan yo k ap fè de bon travay, tou kòm nou salye aritmatè yo osi, paske gen se pwoblèm nèt yo pote. E n ap di fanatik ki te branche. Jili. Bonè, bonè. Ya, nou ka wè mwen ti jan dekapotableman. Donk, se lide a sa pou nou salye tout fanmi, zanmi ki te branche, ki te fè n santi sa n t ap fè a. Sa nou gen anndan n pou n delivre a, li pa piti. E sa ranje nou, lefè ke yo moutre nou e ke yo konprann. Yo konprann sa n ap fè a e yo moutre nou ke yo pasyan tou. Nou di mèsi pou sa, e, ou konprann? But so, n ap kontinye fè ti pale wi, but so far, se lide a sa, pou nou remèsye zanmi nou yo, Afirmatif. Nan tout kwen latè, ki t ap gade. E wè, nou vle kontinye pou nou remèsye tout moun ki kòmante, paske nou jwenn de feedback, anpil feedback. E nou jwenn anpil kritik. E mèsi pou kritik yo. Kòm nou konnen, e se n ap fè efò a. Se toujou gen plas pou amelyorasyon e nou kwè ke vizyon an se amelyore pou nou prezante mizik ayisyèn nan tout kote avèk briyo e ekselans. E n ap remèsye, jan Régie te di a, laprès ekrit, laprès pale. E men anvan n al pi lwen, fò n kòmanse lakay nou. M ap remèsye espesyalman tout mizisyen yo. E n ap kòmanse depi nan do tab la. Mesye Makayèl Césaire, se le sage du groupe. Nèg sa a ki chak fwa n ta vle fè yon kote nou rale, rale zòrèy nou. Li gon jan li bay gid la. N ap kontinye, nou prale nan le plus jeune du groupe, se Mozart, ki fè yon djòb ekstraòdinè. E n ap kontinye, nou prale nan seksyon man dèyè a, n ap salye Yayam, bèl atis. Se Diam, Jean se Diam Florestan. Exactement. Bèl atis, bèl tanbou, bon vibrasyon tou. Yeah. Nou prale agoch, adwat, nou pral salye Junior. Jean Claude Paul Junior. Tam Tam. Bon bagay. Timbales. Respè brother, respè, thank you. E nou prale pou Jonas Imbert, jeune mais mature. Misye delivre lòt jou. N ap salye Yacine ki nan seksyon kuiv. Seksyon kuiv. E misye ki responsab seksyon kuiv la avèk lòt de nèg yo. E n ap salye background vocals yo, ki travay avèk nou. E nou vle di yo mèsi. N ap salye Elize e madanm li, Madam Breval. E kòm m di, tout ekip Zafèm nan, tout ekip management lan, m pa ka site tout non yo, men yo konnen tèt yo. Tout moun ki la devan sèn nan, tout moun ki dèyè sèn nan, tout moun sa yo e ki. Delva. Yeah. Delva, bass, basis djaz la. Voilà. M pap di anyen, nou gentan di l deja, le pèp gentan di li. Nou salye misye sou track sa. Ou tap kite misye kòm. M gon lòt bagay m pral di de Delva. Oh, tankou seriz. Ok, ok, ok. E, yeah, misye se yon, ann di tout staff management lan. E kisa ankò n ap di? N ap di moun yo ke sensèman nou trè kontan de feedback yo. E gwoup sa, m panse li defini tèt li, nou wè ki direksyon an. Nou wè se yon direksyon ki laj anpil. M swete ke nou resevwa sa k ap fèt la. M ap vin sou Delva pou m di ke pou nou menm te gen yon pakèt revelasyon, te gen enpèfeksyon. Si w konn se grande première nou. Gen enpèfeksyon, gen iregilarite nan grande première la, men te gen de revelasyon tou. E mizapa de tout moun konnen ke Makarios se yon notab, tout moun t ap fè makwo, tout moun t ap tann pou wè fòmasyon an, men nou di Delva se yon revelasyon. E misye delivre avèk brio. Misye delivre yon fason ke pou nou menm ki te revelatwa, se yon bagay ki, e lè n ap retande bagay yo, nou di mesye Delva. It's ok, notableman. Yeah. Se sa. Bèl djaz. E kisa n ap di ankò? E kisa n ap di ankò? Jan n ap gade la a. E n ap salye tout moun ki te sou fwa e te kwè nan ide pwojè a. E te kwè nan ide nou espirityèlman e mantalman e dèfwa tou. E èske w wè sa m di w? Tchotchoman palan, n ap salye yo. Se vre, se de moun ki pa ta menm ta swete non yo pran lari. Donk, nou respekte sa. Yon salitasyon espesyal a Digital Cap ki te youn nan sponsè ofisyèl nou e ki sipòte nou anpil. Tchotchoman palan. Digital Cap, bon bagay. Wè l wi. Digital. Yon pakèt lòt sponsè genyen ki dakò pou yo lonmen non yo. N ap salye Ti Paul Delisme ki te dakò. Lolita Import Export, salye yon pakèt. Si m kòmanse site non la, plizyè moun ki te vle, ki manifeste volonte yo, ke l isi, ke l an Ayiti, e pou te ede fè show sa yon reyisit. Bon, e nou p ap rete twòp. Nou te jis vle montre moun yo ke nou trè rekonesan. Gen anpil gratitid a lega de kòmantè yo, de feedback ke nou jwenn. Nou konnen ke gen anpil pou n amelyore, men nou ka di ke nou santi gen anpil satisfaksyon de la part de piblik la. E Zafèm kwè nan amoni, Zafèm kwè nan lanmou, Zafèm kwè nan pasyon. Nous sommes des passionnés de la musique. Nou renmen l anpil. Yeah. E li lè fil nou tou. Sa vle di ke nou voye anpil enèji damou, lanmou pou tout moun. Tout frè nou yo ki nan mizik ayisyèn nan, tout djaz yo nèt. E m panse nou ka fè de bèl bagay ansanm si nou met tèt ansanm, jan nou di nan antann pou n antann nou. Se pa yon djaz ki vini avèk lòt entansyon ke fè bèl mizik e fè bèl kolaborasyon. M swete nou konprann sa. Ok. Yeah. One love, limyè pou nou tout. Kenbe limyè a anfòm, anfòm, anfòm anndan nou. Epi peace out. Epi ti pitit la batize, ou konprann? N ap veye lougawou, bon nou p ap veye ankò. Virginie. Dekapotable. Merci beaucoup, merci beaucoup. À la prochaine. Yes. Remèsye w dèske w toujou pataje videyo a. Mèsi dèske w toujou pataje videyo a. Kontinye pataje videyo a pou plis moun ka wè. Pa bliye abòne ak chanèl la. Lè w fin abòne, klike sou ti klòch la pou chak videyo m lage pou w ka jwenn li zanmi m. Pataje videyo a.